Kòm nou konnen, daprè tout tole sa t ap fè sou entènèt la, koze ansyen senatè Rony Celestin ki achte yon kay o Kanada, kote ke kay sa li peye l kach plis pase 4 milyon dola vèt. Donk sa fè gwo pale anpil e anpil moun reflechi pou mande ki kote ansyen senatè sa jwenn sòm lajan sa. Ebyen ULCC li menm lanse yon ankèt pou konnen ki kote senatè a jwenn lajan sa. Rale ti chèz ba w chita konfòtableman, m pral ba w tripotay yo nan bon ti mamit. Bonjour, bonswa tout moun, kouman nou ye? Ankò yon lòt fwa m ap di w mèsi. Mèsi paske w fè nou konfyans pou nou enfòme w, e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like, mèsi paske w abone, e mèsi tou paske w rete konekte ansanm avèk chanèl la. Sa fè nou plezi anpil. Ankò yon lòt fwa, si w fèk tonbe sou chanèl la, pa ezite aktive klòch notifikasyon pa w la pou w pa rate okenn videyo. Kòm nou konnen maten an la, nou te bay yon ti kont, kont lan se E papa m gen yon pye bwa tout fèy li se lapawòl, ebyen se labib. Anpil moun te jwenn repons lan, ebyen se labib ki ke tout fèy li se lapawòl k ap nouri nanm ou chak jou. Medam, matmwazèl e mesye, nou konnen nou menm ti randevou nou an fòk nou toujou kite yon ti kont nan men w, ebyen E repons ou pral chèche pou nou jounen jodi a se jènjan bwòdè mache arebò chemen. Se ki sa l ye? Jènjan bwòdè mache arebò chemen. Medam, matmwazèl e mesye, ebyen sa ki pase daprè tout tole k ap fèt sou rezo sosyal yo, foto kay pibliye, ebyen Rony Celestin li menm yon senatè ki achte yon kay nan Laval nan peyi Kanada pou yon sòm de 4 milyon 250 mil dola ameriken e l peye l kach. Koze sa fè gwo pale anpil e yo ap poze tèt yo kesyon, yon peyi ki pa gen kòb, ki kote senatè sa gentan fè tout kòb sa pou l gentan achte kay sa e peye l kach nan peyi Kanada? Ebyen medam, matmwazèl e mesye, ULCC, Unité de lutte contre la corruption nan peyi Dayiti, ouvri yon ankèt prese prese sou vila sa ke senatè a li menm li achte nan lakou Kanada. Donk n ap korije pou ou se ke Rony Celestin se yon senatè ki aktif, ki toujou la. Donk nan lèt sa, m pral li pou ou kisa ULCC li menm li di ladan. Le directeur général de l'unité de lutte contre la corruption, Monsieur Hans Jacques Ludwig Joseph, informe le public en général et la presse en particulier que conformément aux articles 11 et 22 du décret du 8 septembre 2004 portant création de l'unité de lutte contre la corruption, ULCC, il s'autorise du dossier relative l'acquisition d'une villa pour un montant de 4,250 millions de dollars à Laval, Canada, par les époux Rony Célestin, la dame née Marie-Louisa Audet, soupçonne de corruption. Audet, respectivement sénateur de la République et consul d'Haïti à Montréal pour soupçon de corruption. Le directeur général se réjouit de la collaboration continuelle de l'unité centrale de renseignement financier pour la bonne conduite de cette enquête. Ainsi, ULCC, en fonction de son rôle de vigile et de la police de l'administration publique, encourage tout détenteur d'informations susceptibles de faire avancer l'enquête d'appeler au 56 56 ou de se présenter en ses locaux 6 au numéro 13 rue Sapotille, Port-au-Prince. Fait à Port-au-Prince le 18 février 2021. Hans Jacques Ludwig Joseph, directeur ULCC, se li menm ki siyen lèt sa, kote yo lanse yon ankèt dèyè senatè Rony Célestin ansanm avèk tout madanm ni ki se konsil peyi Dayiti nan Monreyal. Medam, matmwazèl e mesye, yo te gentan wè ansanm avèk avoka fanmi an, epi avoka fanmi an te deklare ke Rony Celestin se yon gran fonksyonè, e misye vann, e li nan koze siman, se sa yo l fè, se nan sa ke l antre lajan, e non sèlman madanm ni tou achte pwodui Lachin pou vann, donk se sa yo ki fè lajan. Men, kesyon k ap poze, kilè nèg sa yo gentan milyonè nan tout son entegralite, jan n te kapab di l? Donk, an se sans, nou konnen peyi Dayiti, e nèg yo fè zewo tounen nèf fasil, e non sèlman sa tou, yo itilize zewo anpil, yo ka pa en men yo zewo, paske yo konnen dèyè nenpòt chif yo pase yo, y ap gen gwo gwo, e y y ap gen gwo gwo privilèj, e non sèlman sa tou, y ap gen gwo gwo enpòtans. An se sans, ULCC li menm, li lanse ankèt li sou dosye 4,250 milyon dola sa a ke yo achte yon kay kach. Sa e pa nenpòt Jay-Z, se pa nenpòt Beyoncé, se pa nenpòt Shakira, se pa nenpòt Rihanna. Nèg yo gen kòb. Ayiti gen kòb tande. Sonje m di nou sa, Ayiti gen kòb. Peyi n ap di k pòv la paske yon senatè kanpe l achte yon kay konsa. Ki kote nan yon peyi etranje? Medam, madmwazèl e mesye, m ap raple nou an 2010, nou sonje lè 12 janvye te pase epi Ayiti kraze, moun ap kriye, moun mouri, moun tonbe. Epi sa k pase? Tout peyi ap bay èd yo pou Ayiti. Kounye a la, atis yo menm, atis aletranje yo pou rekonpanse yo chante We are the world, we are the children. Mèsi bokou. Sa te fè nou plezi. Epi, dènye kouk pou touye koukou a, se peyi Larisi. Medam, madmwazèl e mesye, si w ta konn ki valè Ayisyen ki gen bank, ki gen lajan nan bank an Risi. Se pa ti bagay piti non. Lè yo fè apèl avèk Risi pou ke li bay èd pa l nan peyi Dayiti. Pou valè lajan m wè mesye sa yo gen nan bank nan peyi m, ke yo vin pran lajan sa yo al konstwi peyi yo, m p ap bay yon goud. Donk nou kapab konprann mesye yo la, yo ap fè kòb la an Ayiti, men yo pral depanse l yon lòt kote. Sa vle di Ayiti li menm, se bwat la, se la yo ap foure men pran, paske kòman w te ka konprann pou w pa ta nan kòripsyon? Tande byen, kòman pou yon nèg pa bò isit ki nan leta pa ta pa nan kòripsyon? Imajine w, nèg la senatè, depite, e minis. Kote madanm ni ye? Madanm ni Ozetazini Damerik, madanm ni an Frans, madanm ni o Kanada. Yo pa Ayiti. Donk, ti lajan w pral touche chak mwa, se li w pral konvèti pou fè tounen dola, pou fè transfè, pou voye nan lòt peyi. Èske nou tande byen? W ap fè transfè kòb sa pou voye nan lòt peyi pou y al peye taks. Tande byen. Pou yo peye lekòl, pou yo achte manje, pou yo fè yon pakèt bagay. E ou menm, ou gon ti boubout ann Ayiti, ou gon ti mennaj pou poulòp lè w pral nan fèt, piske madanm ofisyèl ou p ap ka ateri, ou pè pou yo pa fizye, paske nou tèlman antre men nou nan de koze k pa pou nou. Nou tèlman pa dwat nan lavi nou. Donk, an se sans, kòman w te ka konprann pou w pa ta nan kòripsyon? Jounen jodi a, yon prezidan Ozetazini, pitit li Ozetazini tou. Men pitit Jovenel yo, kot yo ye? Yo pa ann Ayiti. Ou pa t konn sa? Yo pa ann Ayiti. Pitit senatè yo, kot yo ye? Yo pa ann Ayiti. Yo youn pa ann Ayiti. Donk, tout sa yo fè ann Ayiti epi pran l tounen lòt bò. Ebyen, kisa peyi a menm rete? L pa gen anyen vre. Donk, ki enterè nèg yo pral genyen pou yo travay la? Tout kòripsyon y ap fè, tout pije y ap pije Leta, se al achte gwo kay nan peyi etranje. Imajine w lòt la t ap fè konbyen milyon, wi, nan ti kouran, kote l al achte vila, kote l al konstwi, l al konstwi kay li Sendomeng kote k gen sekirite. Poutan la, yo kreye yon ensekirite etènèl mete nou pou n toujou nan goumen pou yo menm yo ka jwenn mwayen pou yo pase ti kokayin yo fasil fasil, pou yo ka toujou fè malvèzasyon, pran nenpòt kòb, siyen vye kontra malatchong, konsa yo toujou fè l. Donk, se malsele k ap foule e nou menm, chay la sou do nou k ap pote l maten, midi, swa. Yo pa konn doulè nou. Medam, matmwazèl e mesye, m ap fè w konnen, travay pou tèt ou, paske peyi Dayiti se chak koukouy klere pou jou. Pa mete espwa w sou ni dirijan, sou ni prezidan, yo fè mèsi bokou, yo pa fè tou mèsi bokou, paske lavi w se nan men w li ye, desten w se nan men w li ye, pa gen pòt a sòti, se ou menm ki pou travay pou. Ebyen, se te Bouki ak konpè Malis. Men Malis te leve yon maten li pa t gen kòb. Li pa wè sa pou l fè pou l twonpe Bouki piske l konnen nan samdi Bouki pral nan mache li pral fè pwovizyon. Malis ap reflechi pou l wè ki taktik l ap anplwaye pou l ka bon sou Bouki. Ebyen sa k pase? Nan samdi maten bonè, Bouki leve l chaje bourik li, l ale nan mache l al achte. Epi, lè ke l al achte, epi Malis menm ki trè mafya sa l fè? Li abiye l byen fre, li met bèl kostim li sou li epi l ap mache nan wout la, li santi, li konnen byen lè Bouki li menm ap retounen rantre lakay. Epi, sa k pase? Bouki ap antre epi l wè Malis. Li di, O! Konpè Malis, sa w gen w fre konsa, kote w soti, sa k fè w bèl konsa? Malis di, A monchè konpè, ou konnen te gen nòs nan kanton an la, ou pa t ale? Li di, non m pa t konn sa, si m te konnen m pa t ap menm al nan mache m al nan maryaj la, nou konnen Bouki visye. Nan visye nou sa, n ap peye l chè. Sa k pase? Epi, li di, Konpè, kisa m ta fè? Kijan m kapab òganize mwen pou ke m ta al patisipe nan maryaj la tou? Li di, Se yon bagay ki senp, konpè. M ap kenbe bourik la pou ou epi w pral abiye w al nan maryaj la. Bouki lonje kòd bourik la bay Malis. Malis pran bourik li, li antre lakay li. I pran tout pwovizyon an. Lè i fin pran pwovizyon, l ale nan lakou a, i koupe de zòrèy bourik la avèk ke bourik la. Epi lè Bouki ap vini, swè ap kouri di: "Konpè, sa w fè m la, maryaj la ap gentan fini, pa gen maryaj ankò non." Epi Malis anndan, i pa janm reponn, i ap ri. Epi lè l pase nan poto a kote i te mare bourik la, i di: "O, konpè Malis, vin gade sa k pase! Apa bourik la antre nan tè ak tout pwovizyon an, vin ede m redi." Lè Malis kouri vini, Bouki kenbe ke a, i rale l, voup, Bouki sot tonbe ak tout ke a. Li rale de zòrèy yo, voup, zòrèy yo monte vin jwenn li. Li di: "A konpè, m pèdi. M pèdi ni sak, ni krab. Se yon ti kout pye yo te ban m, m te vin tonbe bò isit la pou m te rakonte w ti istwa sa." Sa ke w dwe konprann, ebyen, lè n ap fè visye nan peyi Dayiti, lè nou vle gen tout pou kont nou, ebyen, ou vle manje tandike ou genyen yon bourik ki chaje ak manje, ebyen, w ap pèdi ni sak ni krab. Donk, gon ti pwovèb kreyòl ki di, gason visye mouri vant anfle. Donk, sa konn rive, w ale nan yon maryaj kay yon moun, ou chita w manje, w manje, w manje, ay m pral gaspiye entèl. Epi nan aswa, ou dòmi a yon vant fè mal, ou gonfle, ou gen dyare. Sa sa vle di? Poukisa w t ap fè apach, poukisa w t ap fè tout visye sa? Peyi Dayiti se pou nou. Pèsonn pa bezwen fè visye panse w ap sot a plis. Fyèl ou ap pete anvan. Medam, matmwazèl e mesye, pran konsyans de eta nou e pran lavi nou e pran peyi nou an chaj piske se pou nou li ye, pa gen pèsonn ki kapab retire l nan men w. Rete la, pa deplase. Mèsi paske w t ap swiv avèk atansyon e mèsi pou fidelite w ak pasyans ou. Mèsi paske w like e mèsi paske w abone. Mwen prale, m ap kite w nan bra Papa Bondye paske se li menm sèl ki kapab pwoteje w e ba w lavi.